la, san konte. Bonjou, bonswa tout moun e byenvni sou Medya Pam TV Update. Nou kontan pou opòtinite n gen pou n enfòme w. Nou prale nan peyi Ayiti kote ankò yn fwa nan antre sid peyi a ki se Matisan, bandi ak zam sot fè masak sou yon pakèt moun ki t ap pase kote ki gen anpil moun ki mouri e anpil blese. Fas ak sitiyasyon sa otorite yo pa t met dlo nan bouch yo pou yo te pale kont sa k pase a, se konsa e minis jistis la se Mèt Lucmane Delille te pale konsa nan mikwo Repòtaj laprès. Reginald Rémy. Bandi ak zam k ap twoke kòn yo fè yon nouvèl masak. Plizyè dizèn moun pèdi lavi yo, pami yo timoun piti ki san defans. Popilasyon k ap viv Matisan pa ka konte kadav ankò. Plis pase 24 è aprè masak sa a, òganizasyon k ap defann dwa moun yo toujou sou chòk. Antonal Mortimé, ko-direktè Défenseurs Plus, pa manke mo pou eksprime konstènasyon l. Moun sa yo pa fòseman moun ki enplike nan konfli ame yo, se de jèn, se gen granmoun ladan yo. Epizòd sa, san konte pil ak pakèt lèzòt ki ta blese. Merline Serette se 2 pami viktim yo k ap soufri ak bal nan vant. Yon echanj tir pandan m ap travèse, mwen menm avèk zanmi m nan, epi nou resevwa katouch la. Men doktè yo di se yon plon gaye, men li rete nan vant mwen, li poko sòti. Depi yè m t ap soufri, men depi maten la bal la cho nan vant mwen. Yè yo te panse m, talè a la m te nan sal lòt bò a, yo sot koud mwen, yo di m fè yon ti tann pou yo ka voye m ale. Ki bò w pran bal la? E m pran bal la sou dal, nan tèt dezyèm avni. E la m pran bal la. Mwen menm avèk yon lòt zanmi m, nou te nan menm sal, m kite l devan an, y ap tann san pou li pou yo ka fè l operasyon, bal li a rete, pa m nan sòti. Li toujou ap fè m mal wi, paske m poko gen medikaman, yo poko ban m medikaman an. E medam sa yo ki kouche sou do lopital fè pati yon bann lòt viktim ki sòti nan twazyèm nan, kote sitiyasyon sanble pa bon ditou nan Site Plis, avèk moun ki kontinye ap kouri kite Bisantnè a, kwen avni Bolòs yo, ki pèdi kontwòl fòs lòd yo depi prèske 2 lane konsa. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Bandi Vilaj de Dye yo k ap reklame bò kote lapolis pou wete barikad ou separatè ki plase nan rantre vilaj la. Premye minis lan di yonn nan chèf Vilaj de Dye yo te pale ak li sou kesyon sa, men premye minis lan pa pwomèt pou retire separatè yo, li pwomèt menm pou l monte yo pi wo si mesye yo pa remèt zam. N ap gen pou n vini nan jounal la sou deklarasyon premye minis lan ki pwomèt pou l kontinye pale ak bandi Vilaj de Dye yo e pou yon fwa ankò minis jistis lan pwomèt bò kote pa l pou mache pran bandi yo aprè dènye demonstrasyon de fòs nèg ak zam yo fè e kontinye ap fè nan rantre sid kapital la anba je lapolis. Mèt Lucmane Delille ki trè prezan jounen jodi a sitou nan sipèvize aksyon lapolis, deplwaman lapolis yo, li toujou nan faz pwomès li men l kalifye de teworis ensidan k ap rive dènye jou sa yo nan katye Matisan kote bandi ak zam touye plizyè moun. Lucmane Delille ki regrèt sa ki pase an, di zak sa p ap rete san pinisyon. Minis jistis lan pwomèt pou mache sou bandi yo. Direktè depatmantal Lwès polis lan sou bò pa l renouvle angajman l pou frennen zak bandi yo nan twazyèm sikonskripsyon an. PNH lan deja gen yon nouvèl estrateji nan sans sa. Repòtaj Maguerson Philistin. Sòti dimanch rive jounen madi 14 avril 2020 an, rantre sid kapital la, zòn frajil. Moun pran bal, bal pran moun. Jounen mèkredi a, plizyè fanmi nan Matisan leve ak dlo nan je aprè bandi nan Vilaj de Dye louvri katouch epi etenn souf plizyè moun, anpil lòt vole baryè kite lakay yo pou sove tèt yo. Kisa ki lakòz zak sa yo? Bat chen an, tann mèt li, pawòl minis jistis la ki kalifye teworis sa k pase a. Lucmane Delille anonse y ap bay repons ak zak bandi yo avan lontan. E sa fè nou gwo lapèn e n voye senpati nou bay lafanmi enplore e tout moun ki viktim anba zak teworis sa yo. Alò, nou vle di moun yo nou pral gen yon ti pawòl la e nou kwè ke li p ap ranplase doulè ke moun yo santi lan nanm yo, lan san yo, lan tèt yo. Sa k pase a la, li p ap rete enpini e n ap ba yon repons apwopriye a aksyon teworis sa a ke mesye komèt yè swa lan zòn twazyèm sikonskripsyon an, Matisan. E s on aksyon teworis ke mesye yo fè e n ap ba yon repons apwopriye a aksyon kriminèl ke yo fè a. Bandi dwe sispann fè lalwa, polis nasyonal la p ap fè bak. Minis jistis la ki mize sou kolaborasyon popilasyon an, mande yo pran ti pasyans, sa gen pou l kaba. Lucmane Delille. E n ap di an klè, lapolis, nou enstwi yo, kèlkeswa bandi, kriminèl, asasen, ke yo kenbe zam ilegal nan men yo pou yo stope yo. E CSPN nan kanpe dèyè, nou kanpe dèyè yo, e sitiyasyon sa nou p ap aksepte l ankò. E yo mèt tann, yo mèt tann, n ap vin pou yo. Nou pa aksepte sa ankò. Se entolerab, bagay ki pase yè swa a. E nou endiye. Nou p ap pran nan men yo ankò. Sa gen plizyè mwa depi zòn Matisan, Bisantnè, se nan veye pou. Jan n sot tande l la, medam e mesye, sa se te deklarasyon minis jistis la, Mèt Lucmane Delille. Yon lòt kote, premye minis lan, Jouthe Joseph, si n te ka di l konsa, pa ezite di nan mikwo laprès kote chak jou l pale ak bandi ak zam yo, yon deklarasyon ki mete anpil kolè nan mitan popilasyon an, ki di reyèlman èske se Jouthe Joseph ki ta gen, ki ta dwe gen aksè pou ap pale ak bandi yo? Èske pa gen yon komisyon di dezarmeman ki ta dwe fè sa? Èske se Jouthe Joseph ki non sèlman premye minis e ki jwe wòl direktè komisyon dezarmeman an tou? Fas ak sa, popilasyon an te trè an kolè. Ann tande deklarasyon e Premye minis lan se Jouthe Joseph nan mikwo laprès. Viktim masak Lasalin ak Kafou Fèy yo ap tann jistis ak reparasyon pou fanmi yo ki tonbe anba bal nèg ak zam k ap twoke kòn yo pou pran kontwòl katye Matisan konnen nouvèl masak sa a. Bandi ak zam ki komèt krim sa yo kontinye ap sikile libelibè anba je otorite lapolis ak lajistis. Reginald Remy, Caraïbes FM. E gen nan yo ki menm rive pale ak premye minis lan, deklarasyon dènye 24 è sa yo, wi se revelasyon sa premye minis lan ki se an menm tan chèf CSPN nan. Avan nouvèl la gaye, Joseph Jouthe di l konn pale ak bandi yo, pami yo chèf gang Vilaj de Dye, lapolis ak lajistis genyen manda kont yo. Guerrier. Wi, nèg ak zam yo nan Vilaj de Dye ki pran kontak ak otorite nan pi wo nivo leta. Premye minis lan fè konnen li resevwa apèl sèten prezime bandi tankou Izo, 5 segond ak Manno. Daprè sa l di, prezime bandi yo te rele l pou mande wete separatè yo anba. Chèf Konsèy Siperyè Polis Nasyonal lan presize, li di yo, e n ap site, pa gen pwoblèm depi yo deside remèt zam. L ap mete yo an kontak ak CNDDR lan, sinon l ap mete yo an karantèn ak yon mi. Se sa premye minis lan fè konnen yè nan kad konferans sa li te bay. Wè, chèf gouvènman ki pwomèt ankò pou pale ak bandi yo, fè konnen l ap kontinye pale ak bandi yo jiskaske yo pran desizyon pou depoze tout zam yo. Chèf CSPN nan te pwofite nan deklarasyon sa fè konnen bandi li se, alò li se premye minis tout sitwayen, tout ayisyen alawonn badè bandi ak zam tankou sitwayen pezib. Nou envite w koute yon bout nan deklarasyon premye minis Joseph Jouthe fè ayè, se te nan mikwo Johnny Ferdinand. Yè, gon w jenòm ki rele Izo, pa Izolan pa m nan non, Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa de konivans avè yo. Men antanke pè de famiy, antanke premye minis de yon prezidan k pa gen anyen pou l wè ak vyolans, m pa ka pèdi yon grenn moun nan peyi a. Ke l se bandi, bon m pa konn ki sa k kontrè de bandi, m ta di ke l se bandi, ke l se yon sitwayen pèzib. M pale a tout moun. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou, jiskaske m retire zam nan nan men yo, jiskaske yo pran yon pèl pou yo travay, depandamman de konpetans yo, jiskaske yo chèche yon wou pou yo travay latè pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, jiskaske yo netwaye katye yo, jiskaske m fè yo tounen de ajan de devlopman. Paske tout moun ap mande m pou m desann anba al kraze yo. Men chak Ayisyen m pèdi, mwen pèdi yon fòs de travay. Ke se nan agrikilti, ke se nan medsin, ke se nan jounalis, mwen menm se pou tout moun la. E mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou. Ke se lajounen, ke se nannuit. Avan m pa t ap pale avè yo paske m pa gen anyen pou m wè avèk yo. Men jodi a m se premye minis tout moun. Sa vle di, Izo, 5 segond, n a pale pita, m mete w deja an kontak avèk CNDDR ki pou remèt zam yo. Se lè sa a m ap retire separatè yo ke w di m ki bay anpil pwoblèm. Men m ba w yon tan pou fè l, paske sinon se mi m pral monte anba a. Lè w pa bon nan yon sosyete, y ap mete w an karantèn. Premye minis lan ki di li pral monte mi, l ap mete mesye yo an karantèn, men l pa di apre kisa k ap fèt e se la a y ap tann otorite yo ki sa fè lontan ap anonse entansyon yo genyen pou rezoud pwoblèm Vilaj de Dye a an patikilye. Premye minis lan ki pa sèlman pale ak chèf gang Vilaj de Dye yo, li di li pale ak tout bandi ki nan peyi a. Genyen CNDDR lan ki la, èske se premye minis lan ki te oblije an kontak, jan li di l la, avèk mesye gang yo? Antouka se pa premye minis. Jan w sot tande l la, sa se deklarasyon premye minis lan Jude Joseph pa rapò avèk sa, popilasyon trè an kolè e anpil moun nan mitan sosyete a pa fè deklarasyon trè negatif fas ak sa. Ou menm ki pral kòmante, ki pral di reyèlman èske premye minis lan ki gen aksè pou te antre an kominikasyon avèk bandi ke lajistis ayisyèn ap chache pou rezoud yon kriz de dezarmeman, èske yon komisyon ki plase pou ta fè travay sa. Se te yon plezi, babay tout moun, n ap ankò nan lòt videyo.